Ayibobo tout moun, ou sou Dekouvri TV e w ap swiv yon kout je. Nan videyo jodi a, nou pral fè yon kout je sou 5 Desalin ki te make istwa peyi sa. Lè yo pale de Desalin, anpil moun toujou fè referans a Jean-Jacques Dessalines, fondatè patri an epi premye dirijan peyi a. Efektivman, nan tout Desalin yo, se Jean-Jacques ke tout moun plis konnen. Men, gen lòt Desalin tou ki te selèb nan tan pa yo a e ki te jwe gwo wòl nan tèt peyi a. Raymond Louis Dessalines se pitit Louis Dessalines, yon frè Jean-Jacques Dessalines te genyen. An 1806, apre zak asasinay sou Jean-Jacques Dessalines, Raymond Louis Dessalines pral yonn nan manm Asanble Konstitiyant lan ki pral gen responsablite bay peyi a yon lòt konstitisyon. Lè Christophe pral monte wa an 1811, Raymond Louis Dessalines pral vin gen tit bawon e li pral vin yonn nan manm Conseil privé du roi. Raymond Louis Dessalines te jwe plizyè wòl nan wayòm nan. Li te manm Conseil privé du roi, li te sekretè minis lagè a e li te manm Chambre royale d'instruction publique. E tou, li te gen tit Chevalier de l'Ordre de Saint-Henri, yon òd militè Christophe te kreye. Joseph Dessalines li menm, se pitit yon lòt frè Jean-Jacques Dessalines te genyen ki te rele Joseph Dessalines. Menm jan ak Raymond Louis Dessalines, Joseph Dessalines pral vin bawon sou rèn Christophe la, e li pral okipe pòs chanbelan pou pitit gason Christophe la, Prens Jacques Victor Henry. Sa vle di, se li ki te responsab pou jere kay prens lan. E tou, li se te manm gad wayal la, e li te gen tit Chevalier de l'Ordre de Saint-Henri. Jean-Jacques César Dessalines se pitit César Jacques Dessalines, yonn nan pitit Jean-Jacques Dessalines yo. Sou Soulouk, Jean-Jacques César Dessalines pral vin gen tit bawon, e li pral okipe pòs brigadye jeneral nan lame enperyal la. Destiné Jean-Jacques Dessalines se yon lòt pitit César Jacques Dessalines. Destiné Jean-Jacques Dessalines se ti frè Jean-Jacques César Dessalines. Menm jan ak César Dessalines, Destiné Dessalines pral vin bawon sou Soulouk e li pral jwe wòl chèf polis. Epi tou, li te brigadye jeneral nan lame enperyal la. Li te marye avèk kontès Delinette de Derival, yonn nan moun nan fanmi Soulouk yo. Jean-Jacques Dessalines Michel Cincinnatus Leconte pa siyen Dessalines. Li siyen Leconte. Men, li enpòtan pou n pale de li nan videyo sa a paske li se bon jan san Jean-Jacques Dessalines. Jean-Jacques Dessalines Michel Cincinnatus Leconte se pitit Jean-Jacques Dessalines Sina Leconte. Sina Leconte se pitit Marie Noël Dessalines ak Cincinnatus Leconte, yon gwo militè ki t ap fonksyone nan zòn nò peyi a, prensipalman nan vil Okap. Cincinnatus Leconte te etidye ann Almay, li se te yon enjenyè achitèk. Lè li tounen Okap, li pral vin direktè ladwàn. Se li menm ki pral gen responsablite pou konstwi pon Ipolit nan vil Okap. An 1885, li pral vin depite Sen Michèl de Latalay. Sou prezidans Tirésias Simon Sam, li pral vin minis agrikilti ak travo piblik. Lè manda Tirésias Simon Sam ap fini, Cincinnatus Leconte t ap prepare l pou l kapab vin prezidan. Men, se te san konte sou Tonton Nò ki pral debake nan kapital la zam alamen epi pran pouvwa. Pandan pwosè konsolidasyon an, yon gwo pwosè Tonton Nò te mete sou pye, Cincinnatus Leconte pral yonn nan kondane yo. Li pral kouri pran egzil yon fason pou l pa pran prizon. Apre yo fin jete Nò Alexis, li pral tounen nan peyi a e remèt Leta kòb yo te di l dwe a, jan prezidan Antoine Simon te mande sa. Apre yon ti tan, Jean-Jacques Dessalines Michel Cincinnatus Leconte pral pran tèt kako yo, mache sou Pòtoprens, jete Antoine Simon epi monte prezidan 14 out 1911. 8 out 1912, Jean-Jacques Dessalines Michel Cincinnatus Leconte pral mouri nan eksplozyon Palè Nasyonal. Se la n ap met yon bout a videyo a pou jodi a. Pa ezite pataje videyo a, abone a chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon an. Randevou semèn pwochèn.